Kaka misye mesye. Mesye, lepè a mete m deyò wi mesye. Sa di la di? Lepè a mete m deyò maten an la. Shit! Yo, ou fout kot sa menn? Nou ta sipoze fout tiye misye wi menn. M fout baw plon misye ap dòmi lakay la menn. Leve nan mitan nwit lan, m gen ponya m de bò menn. Lè a leve m pran an menn. Ou fout dage nèg la menn. Shit, misye ap fè m mal pale wi menn. Kòmandan, bagay la pa fasil non. Ki fout bagay pa fasil la? Yo, Ti Lari! Lepè a pa senp menn, lepè a pa senp. Yo, Ti Lari! Kenbe sa nan men w papa. Yo, misye ap fè m mal site non wi nèg. Pou m di ti mafya m ap di Ti Lari wi nèg. Shit! Rale sa non papa. Yo, misye gate sanm, misye di ki te depwograme sèvèl mwen wi. Yo pale avè misye, misye konprann menn. Yo, ou konprann sa k ap fèt la, hein? Ende frè. Ebyen ok, avanse papa. Wè, lepè a, yon dènye fwa ankò, fò w fizye lepè a. Wè zam sa m ba w la, avè l w ap fizye lepè a. Wè zam nan w ba w la, bon, gentan depwograme m la, m gentan fin ba misye yon lòt non menn. Ou fò m si l pede site lòt non an, chouchou an m ba misye a, yo. Ou gentan depwograme sèvèl mwen wi nèg. Yo kòman w rele ankò G? Yo, ou rele Weekend G, tande sa m di w la, Weekend G, wè la, san rate. 10 000 alè, ki pòt kote w kwaze ak lepè a chante bal nan bouda l. Bal nan bouda l, pa bezwen konnen G. Mesye si te fasil li t ap gentan mouri deja. Devan je nou tout te wè sa k te pase la. Nou wè sa k te pase a men ou rive kote pou tiye lepè a G, ok. Konn sa w ap fè? Misyon pou nou tout. Epi m ap di w sa, pa lage kò w nan zòn nan. Paske m sot wè ke pòt 5 ou gen 3 ti vakabon sal yo bay pou polisye. Ap bagay, wi. Si m pa pran pòz timoun 25 an m di yo, pantalon m anba bouda m mete 3 etaj G, nèg yo arete m wi. E sa k gen nan yo, gen sou ou pa p fann tèt a nèg yo. Yo! Machandiz la pa t nan men m, m t ap jete li nan bouda nèg yo wi, depi lè m t ap vini an. Yo, bon m di w yon grenn bagay, ou wè, ou gentan fè m fache la, ou depwograme sèvèl an mwen. Ou konn sa w pral fè pou mwen la? Repoze w nan gata a, ba misye chanm, li fonksyone tout bagay, epi tout bagay ok, tande. Klè ou fin pale. Pa rape lepè a ankò, G alaso alaso, n ap tiye lepè a, jan li pase pase. Chèf. Misye mete w deyò. E misye pral gen jwèt nan men li. Yo, nòmal. Sa? Bonswa madam. Andedan dlo silvouplè. Mèsi. Ka rele ti manzè sa vin jwenn mwen la. L ap soti. Oh! Nèg sa tankou son moun mwen konnen. Oh! M pa kwè e misye. Sa mal non. Se misye. Sa nòmal men. Yo bro. Patnè. Sa k gen la? Sa k gen la? Oh. Ou vin ou konnen kòm men. Yo pran respè a nou atis. Sa w gen frè? A fè m wont, pran respè a nou. Sa w gen? Yo, e de gason n ye menn. Nou pa kab jere mouvman fanm nan. Erè k te pase a, sa pa ka fè nou ènmi, ou konprann sa m di w? Bon nou pa t zanmi pou nou ènmi. Ebyen e sa, but m panse, ebyen si w pa ènmi m, ba w respè w pa pran l menn. E bon. Ou serye menn, sa k ap fèt menn? Bon, se frè a. M pa t panse m t ap kwaze w yon dezyèm fwa ankò. Mwen menm tou m pa t espere sa non bro, paske dènye fwa a m te vrèman nève so. Se pa kòmandan ou te ka fè gwo dega wi. Bon, tout sa te ka rive, but pa emosyon ou te ka fè tout sa ou te ka vle fè. Ou konprann? Kòm ou te gentan, bon, yo te gentan met dlo nan dife an nou, tout bòt, tout bagay te gentan kalme mwen. M te oblije poze men, men m pa te anvi kontinye konvèsasyon ansanm avè w men. Men, m pa wè sa gon pwoblèm ladann, but e poutèt sa m di w nou pap jere mouvman fanm men. Gen fanm ki renmen ènmi pou nenpòt ti bagay men. Ah, ou pa konprann? Ou pa panse nou te ka fin voye de fay, apre sa nou bay akolad? Ou konprann sa m di w? Ya, sa vrè bon. Yo, pa gen pwoblèm frè. Ou konprann sa m di w? Se sa k soti. Bon, nou poze, yo. Nan bwè an rete la? Ya, pi devan la m rete, epi e la m toujou bwè ti byè m menm. E vre? Ya. Ebyen, ou byen kòmanse jounen an. Yo, sa va man. An pasan menn, non pa m se Darlens man. Yo, mwen menm se Kerwens wi frè pa m. Kerwens. Yeah man. Anpil love. Yo, chèf la menm mwen. Yo, kote zam ou menn? Li sou mwen la. Banm jòf. Yo. Kote ti mafya menn? Yo, gen lè misye ap dòmi nan baz la, m pa gen kontwòl a misye non. Shit yo, ti poud blanch m nan nan manman misye wi. Se vre? Ebyen, misye, misye kay sonnen fanm anba ayisyen gade bò swa misye pi ba la pou mwen menn. Misye ap bay dezòd. Rele misye pou mwen menn. Misye kay flennen ti fanm anba ale. Bon mwen si gen kontwòl a misye frè. Yo menn, yo. Okap la di yo, ti fanm yo pa twò mal ditou non bro. Yo. Ou konnen menn, fò w banm kontwòl la ou ti pase m pa twò nèg isit, m pa twò bout tan m atè a la, but fò m ka jwenn anpil pou vire men pase mwen m tizè fanm anpil wi bro, m pa baw manti non men. Jan m klasik la di se pou les dames yo menn pou yo ka wè m, ay fò m atire atansyon yo, ou konprann? Sa bay chalè menn. Bon mwen okap la la wi. Fanm yo just rete ap anfòm sanm pa konnen sa yap manje non. Yo, nan pale de sa papa. M gen pou m eksplike w de bagay k ap pase men. So depi nou deja bloke, donk nou deja yon sèl. Konprann? Donk se gason nou ye, fò n pale de sa avan. Yo, m panse bòt nou gen nimewo n ap pale. Pa gen pwoblèm frè pa m. Yo, mwen m la toujou, m pral travèse nan lòt bagay ankò. Men ok bro. Men ok bro papa. Lòt fwa. Shit. Amen. Yo pa mande men misye. Yo, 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 sa w fucking fè la G? Yo men misye, yon jwe men. Yo, kote w dòmi yè swa? Yo, kòmandan, se pa fòt mwen non, kòmandan. Kote w fout dòmi yè swa G? Gade kaka misye ak mesye. Se pa fòt mwen non, kòmandan, ki fè m pa dòmi la yè swa non, kòmandan. E pa fòt mwen. Pa fè m fout pete tèt ou tande G. Yo, pa bezwen fè sa, e pa fòt mwen, kòmandan, ki fè m pa dòmi la yè swa. Misye rale twòp dan. Yo, m gen dout sou, m gen dout sou ou tande ma G. Yo, kòmandan, pa pè. Fò kòmanse frape misye, ay misye rale twò fò la. Poze. Bon m di w yon grenn bagay jwè. Kot ti bout blanch lan menn? Shit! Ah, ti bout blanch lan non kòmandan. Shit! Gade kaka misye pa konn fout fucking achte chè menn misye di. Kòmandan m pa wè l, m pa wè l kòmandan. Sa m fè m mèt frape misye di m non. M pa wè l kòmandan. Yo Kolonbyen yo gentan ale m pa jwenn bout blanch chache isi non nèg. Mete m sou mwen nèg, misye ap bay dezòd, misye ap bay dezòd. W ap jwenn li kòmandan, pa pè. Yo. Pale wi Kendji. Yo, w ap pouse m wi papa. Mesye, mesye, nou ap vin goumen la, tande mesye. Wi papa, w ap pouse m wi papa. Yo, chita, chita. Poze, poze, poze G. Lè fini m pa konprann ou menn. Kòman sa? Paske wè mwen mwen la w ap ok nèg. Non kòmandan, e pa sa, e pa sa. Ou konnen w renmen m, w ap toujou renmen m kòmandan. Yo, ou deja bay dezòd jwè. Mesye, mesye, m ap pale gade kaka mesye, mesye fout men djòl mwen la mesye. Yo! Kounya la m sou ou jwè. Ou wè lepè a ou pa tiye miche pa vre? Klè m pa Fòk nou jwenn yon plan. pou n fin ak lepè a. Pase ou wè tèt lepè a, m ap pale menn, kite m pale menn, an aprè w a reponn. Ou wè tèt lepè a, Madji? M ap bezwen tèt lepè a. Kràn tèt lepè a, se ladan l menn pou m ka bwè gwòg mwen. Ou tande sa m di w? Fin pale. Sa vle di la, m konnen lepè a miche sèvi. Klè. Lepè a sèvi. Miche pa piti menm menm non. An nou di miche son ti malfektè, kòman fè nou tire sou nèg ki pa pran menn? Shit man! Ap fèmen wi. Mang yo pa mi non, mang ki mi an. M ap manje yonn, m ap ba manman m yonn, rès yo m ap kite yo pou demen. Shit man. Manmi tèlman ki ta banm pwoblèm la men. M apèn rive lakay la la. Li tèlman ki ta pale nan tèt mwen men. M pa yon timoun piti. Manmi tout jounen ap leve men nan vizaj mwen men. Sa k pi rèd la, manmi menm arive mete m ajenou men. M pa yon timoun piti men. So, m oblije chanje m e ti dam nan tout lide m se pou m vin wè l la. E sa k pi rèd la la, dam nan te di m manman l la e m pa vle rive brèf konsa. Sa e pwoblèm toujou men. E tout sa manmi fè pa ka fè m pa pale a ti dam nan non. Oh, Miss Stacy. Yo, baby. Bonjour. Bonsoir, darling. Kòman w ye? M anfòm wi, ou menm? Mwen anfòm wi. So, m ap vini lakay ou la, m ap vini tou dezespwa paske m pa t prevwa ke m t ap wè w vrèman. Apèn m ap rantre lakay m tou wi. M t ale nan jaden papa m nan, m te pran seri mang, kounye a pou m. Tèt chaje. M ap vini la, m di kòm ou te di m manmi w la, m pa vle parèt brèf, jis pou m ta mete w nan diskisyon a manmi w. Ou wè? Wi, m konprann wi. E se Bondye tou ki fè m wè w la menm. So, m pa konnen si w ka ban m kèk minit pou n ka fè yon ti pale tou. Wi, ou ka pale wi. Men n soti nan solèy la tou. Apre sa, m tout bagay anfòm pou ou? Wi, tout bagay. M pa menm ka di w èske m ap vini, m pa menm avèti w sa tou. M konprann wi. Yeah. So, e rezon ki fè m vini la tou jodi a, m kwè w konnen l byen. Pa vre? So, m prèske pa dòmi. So, ou just ret nan memwa m menm. Sa domine m, e se rezon sa tou ki fè m prezan lakay ou jodi a, san ke ou pa menm okouran. Gade m Steph. M renmen lè m ap pale avè w, w ap gade m nan zye. Konprann sa m di w. So, sa ke m remake, ta sanble ou menm ou pa janm dòmi reve m menm pou yon segonn. Non, m pa di sa non. E, ok. M ap ba w repons lan jodi a. Vrèman, Steph? Wi. Ah bon, wow. So, ou just pa konnen nan ki nivo sa rive sou mwen. So, m te sa lontan. Ok, m ap pase, m tonbe sou yo la. Ah! Wi, m aksepte renmen ansanm avè w. Se konsa bagay yo ye la. Wow. So, e kòman w ka pwouve m sa? M jis anvi kwè nan sa w di m nan. M pa konnen. So, m jis anvi w pwouve m sa vrèman, pou m konnen èske sa w di a se yon bagay reyèl. Dakò? Mèsi, Stacy. Dakò. M pap rete non, m ale. So, ou gentan ale kite m? Wi, manman m ap tann mwen. Dakò. Men pa gen pwoblèm non. E so, e kòman n ap fè rive ankò tou sa? Mwen si m pa vin la, m pa wè kòman n ap fè pou Men ou konn kote m rete, m toujou deyò a. Sa vle di w ap wè m. Men gen yon pwoblèm, paske imedyatman manmi w la kounye a, manmi w pa konnen m kòm zanmi w. Manman pè lè Ou konprann sa m di w? M pa konn manman m ap fache si manman m vin mande lakou. Se vre? Wi. Ebyen, mèsi kanmenm. Dakò. Ebyen, mèsi Stacy. Wi. Pòte w byen. tout bagay sa yo k ap fèt la. Dakò, sis. Se pa bon ye, wi. Ou kwè m pa dwe. Cheri. Non. Fè la. Lolo. M ap kite bagay sa. Lolo. Lolo cheri. Lolo mon amour. Lolo, fè yon ti kanpe ou tande m non. Ti kòkòt de mwa. Lolo, tu es la lumière de ma journée. Lolo cheri, kanpe kanpe la cheri. Vini la pou je parler avec toi. Mwen, konsi mwen, ou pa konprann fransè ou. Mwen, ou pa t pase lekòl. Bon, ok. M ap pran bon pawòl yo an fransè, an kreyòl paske ou wè m jete vye fransè a pou m pale avè w. Ok. Lolo wè, m tèlman renmen w. Wè papa m gen yon mwatye lan lanmè a. M ap mande papa m pou m ba w li. Wè tout peyi sa. M ap retire tout moun ki sou peyi sa nèt. Pou mwa ou senpleman pou m ap viv ak ou. Sa w di? Ann ale kòlèg. Yo mwen di w m pa ka nan bèy sa yo. Bèy m tande leve chak jou epi chita lakay la m pa ka nan yo. Wè menm ke m pa fè lakay la fò m vini sou pòs ense. Men se nòmal. Ou pa wè m pa rive an reta ankò. Yo, gen de bèy m pa ka fè nan lavi sa menm nèg. Bèy yo ta pran mè deboude men nan men deboude men. Angajman nou te pran. Angajman de wap menm, sa bon kenbe pou la nèg. Kòlèg. Nou chak jou men non, nou pa goumen. E ou pa pote zam jodi a kòlèg, sa k pase? Zam? Wi, m pran desizyon kounye a pou m pote zam wi men. Wè zam sa, zam sa nan men m nan la. Wè zam sa. Tou retire rega nou sou li pou fen semèn sa la. Wè nan wikenn sa la, m pral nan lanmè tèt chaje. Tèt chaje, plezi lanmè tèt chaje. M ap kite paradi dèyè. Epi pou je retounen dans l'enfer pou akonpanye de toi. Qu'est-ce que tu dis? M pap ka rete. Ou pap ka rete? E pa di m di ou pap ka rete non. Bon, bon, wè. Genlè m ap. M pa konprann sa w ap di. Ou pa konprann sa m ap di la. Wè, m ap fè. Ah bon, ok. Ou pa t nan akade? M ap pran tout lanmè a epi m fè w kado. Men la konsa nou pa tande bèy k ap pale, mesye. Ou pa tande w pale yon nèg ap di yon fanm? Lanmè a se sou pou pa fanm. M ap ba w tout. Sa w di? Fò w remake m jodi a wi. Fò w remake m jodi a. Fò w remake m. Lanmè m ap prale ladan an. Papa miche gen e l ap fè kado lanmè sa. Non. E mwen pis nan, e mwen lanmè a nan kote l ap prale. Lolo fò w remake m. Wè jodi a m pran desizyon m site latè tout antye pou m ba w. Pou w ansanm ak m jodi a, m ap ba w tout lan latè. E pou jan w wè m ap pase jis la, ou wè m ka ba w li. Miche pral fè kado lanmè sa. Okipe. Yo bay derespektan men. On bagay m ap prale ladan pou nèg la fin fè m salopri sa. Mon amour. Yo n ale. Ou aksepte. E patizan. Lolita. Patizan. Lolita. Oh. Ti, ti. Sa gen. Malo. Oh. Kanpe la. Mesye. Sa m tande la konsa? Bon mesye, m ap nan konvèsasyon m, nou vin deranje m konsa. Ou vin deranje w konsa? Yo talè, sa papa w gen? Kòmandan, papa m posede. Yo ranje figi w pale avè m. Sa papa w gen? M di w papa m posede lanmè a, kòmandan. Ki lanmè? Se jwe m ap jwe wi, kòmandan. Ti lanmè m ap al ladan nan wikèn lan, papa w gen l? Wi, kòmandan. Bon, salopri mesye. E ti pitit, misye pa gentan pran yon sou ou? Non. Kòmandan, mèt li. Jan de pawòl sa yo, se pawòl pou fouye moun miche ap vin bay bò lari a la. Ti pitit la lakay ou. Pa an kontravansyon, mesye. Ou pa an kontravansyon, mesye? M pa konprann papye lanmè papa w gen an. Kote l? Se jwe m t ap jwe, mesye. Kòmandan aji. Jwe m t ap jwe. Kòmandan aji. Fè sa w fè a miche a. Miche la vin fè m bay sa papa w gen lanmè. Bon, mesye. Met djò atè tou. Yo lanmè m pral ladann, m pral byen pase kòmsi w t ap. M ap fout bat la nan djòl ou. Pa fè sa, kòmandan. Ou bezwen vin bal. Fouke miche. Pa kite m retire l nan tintin m tande. E m deja nan yon zòn men m pa kraze komisarya. Bay derespektan men oh. Bagay sa wi. Ap blage ti fanm an. Yo pe la men. Fè vit a miche. Kòmandan, w ap met. Yo lonje men w papa. W ap met minòt la. Yo lonje men w papa, y ap oh. Rebèl ou ye nan zòn isi a men. Non, nou pa rebèl non. Nou pa rebèl non. Men ou konnen m pa kontravansyon kòmandan. Bon, sa m ap fè la ki merite lanmò? Fè miche kanpe men. Met youn pou youn pou misye. Misye pa gen entansyon sove. Misye ap disparèt la disparèt ansanm avè w. Mesye, n ap bat mwen. N ap bat mwen, mesye. Ou poko janm konnen toujou non. Ou poko janm konnen toujou. Mache papa. Mesye, mache papa. Oh. Kote w ap prese ale la? Bay frekan misye ap vin fè nan zòn nan menm. Li fè kado lanmè, li fè kado lanmè. E men kounye a kote m ap prale? Mache papa. Non, non, non. Non, tenten mesye. E pa fòm jwèt sa pou vin fè. Jwèt sa menm yo te montre w fè? Mache papa. Mache papa. M pa konprann misye menm. Bon, sa m fè menm? On bagay m gen pou fè ansanm avè l, ou ki ta pral fè kado l. E lè w fin fè kado l la. Mesye, men fò ti tann mwen pou m pale. Sa w gen pou di? Pale non. Sa w gen pou di? Bon, kòmandan, ou konnen nou pa t gentan pale, men m gen yon ti sipriz pou ou. M ap ofri w ti flè a. Non, kòmandan, pa aji konsa. Se menaj jan misye ap ofri flè. Wè, son moun. Kòman misye ap mete aji? Misye sanble yon bon moun fou menm. Misye ap ofri flè menm. Bon, mesye, jan nou gade m la, nou wè m te ka yon moun, yon moun bon tèt, mesye. Ou èske ou fou vre menm? Ou wè m sanble ak yon moun bon tèt, kòmandan. Hein? Men, m ap ofri w ti flè. Fè misye manje flè an wi menm. Nou pa kay pran moun fou anba a. Anba a pa gen kote pou nou mete moun fou, nou pa ka vin okipe moun fou menm. Pwoblèm nou gen epi se moun fou nou pral vin okipe. Men kòmandan yo di w. Ou pa bezwen bat misye kòlèg. M gentan konnen w sou kòlè. Mèt lage misye. Lage misye, lage misye. Bon, e pa se kenòn la ou retire. E kenòn nan pou retire. Fèmen bouch ou papa. Wi kòmandan. M ap ofri w ti flè. Deba zanmi. Donk tenten mesye. Eyy kòlèg. Men, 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 m pa konnen moun fou konn mete linèt. Voye misye ale, voye misye ale. Se li k tut lari a, se li k tut la. Mesye, ban m lage pye m tande, pye m, sa m manje m pa bon. Gadon kaka mesye. Granm maten sa n ap vin arete moun fou. Ah, bon, bon, n ap bat pauvre malere a. Atye kòlèg. Mezanmi, fè bagay pou yo fin ak ou la wi. Mezanmi, non, tande kòlèg. Ti mafya, kòm ou sot gaspiye ti bout blanch lan, ye, desann kote tèt pa dwèt la, achte yon kilo vin ake pou mwen. Alon fwa machann pale ak misye. Fè vit Richie. Yo, fòk nou fin ak lepè a. N ap fè trase yon plan, 1 2, 1 2 3. M ap jere w, wè kijan m ap achte rad mete sou ou, m ap depanse pou ou. Gade m wè nou mete menm mak tenis G, ou wè la? Ou vin sanble se ou ki bòs m G. Ou wè la, m pa peye envesti yo non ou G. Degaje w pou ban m sèvis la. Men nou plan pou n fiziye lepè a, wadèvè jan. Dayè kokoye kote nou kwaze ansanm avè l tout koukou de plimaj. Ok, n ap posede lepè a tankou se bouzen kote nou kwaze ansanm avè l n ap fòk li G. Epi mete dan wi menn. Dan dan chèf. M kite bliye sa k te pase a la, m kite ofisye l ansanm avèk lepè a pou m tiye, ok. N ap jwenn pran sansib a miche. Depi wè m di w, on mo ret on mo wi. Se pa lòt de sa tray la voye la wi jwè. M deja konn sa. M deja konnen. Ok, ou konn sa w ap fè? Mwen kite m la, ale regle tout bagay epi talè konsa n ap gen pou n soti an misyon. Ebyen w fin pale. Ok. Ye. Shit! Sonje m gen randevou. M ta sipoze ale kot a misye. M ap pran lari a pou si ti vakabon sa yo kwaze m. Kòm lakou an sekirite, nèg pa ka vin rantre la nenpòt fason. M ap bay, ban m tcheke nèg yo. Fò nou vini, men se nou pa ka kite m la konsa non. Onè, kòman ye la piti? Kote papa lakou a menm? Kote papa lakou a? Ale rele pou mwen silvouplè. Di mesye papa nou a di m pa gen bagay sou mwen. Papa. Bo, gason. E pitit ou ye? Kòman nou ye? Anfòm. Ou anfòm? Wi. Ok. Se kote m te vini, te ban m randevou jodi an. Te vin kote w. Oh, vrèman. Enben, se anba pye granmoun nan, pou m al avè w. Pou m al fè sa m pral fè pou ou a. Se sa, yon fwa pase m nan tan devan moun. E, tande. Kote gode a? Kote gode a? Gode dlo a. Ou pa wè l? Banm, lage m pou kò m, banm eka. Ok. W ap al avè m anba pye granmoun nan, wè. Ou va fè travay ansanm ak li. Tan mwen ban m konba anndan. Mwen di nou la. E m gentan fin met bagay sa yo sou mwen, m pwòp pou tè. Pwòp pou tè. Nou mèt fè sa nou vle avè m. Ok, mesye, nou mèt ann ale. Ebyen, se sa menm, m alatèt. Nou mèt swiv. Ann ale, mesye. A sa konn bon, Menm nou menm tou, si nou vle lòt semèn nan, nou ka vin met bagay sou nou. Mwen menm pije atè a. M fè efò fò jan w fè bal. M ap fè makak ou. Bon, e ka fè moun k ap travay yo kanpe deyò. Kanpe tann mwen isi. Met kontwòl sou la. Badi gran. Ou pral ede m fè travay la. Depoze atè pou mwen. Kenbe sa nan men w. Granmoun o, nou nan lakou a, nou vin jwenn nou ye. Granmoun o, nou nan lakou a, nou vin chèche solisyon. Hey! Hey! A k rele m la? A k rele m nan lakou a la? Pitit o, m vin lakay ou, mwen lage m, ou lage m nan site a pou kò m. Ou lage m nan men asasen yo pou yo manje m. Gason. Papa, tandiske lè w vin kote m, si m pa chèche wè w, m pa si wè m menm. E ou bezwen m la? Wi, se mwen menm papa ki vin kote w. M kwè w wè sa k ap pase deja, pitit mwen. Gason, kenbe mwen. Ou pa ka lage m nan men nèg yo konsa, pou nèg yo fè sa yo vle avè m. Gason, ou vin blende. Wi papa. Ou gentan wè sa m bezwen deja, nèg yo atake m twòp. Ou vini pou pa pran bal. Se pou sa m wè w vini la wi. Se sa. Bon, nou deja pa pwoteje deja. Nèg ap fè lage m nan men mechan nou. Souke pou mwen, souke pou mwen. Gason, si w pa t vini la, apre yon kantite tan nèg yo t ap tire sou ou wi. Se sa papa, m fè tout dilijans m ka gentan vin kote w. M santi m vrèman an danje, m santi m tou mwen pa bay sa. Fòk sa lematen midi aswè. Bon, gason, w ap oblije, w ap oblije mete 57 goud atè a. Papa, sa pa chalè pou mwen. Konprann? Sa pa chalè pou mwen, papa. Apre sa, si w vle, w a ba lakou yon bagay ankò. Wi. E, gason, e, mwen ban m tchatcha. E, w a prale nan gran chimen an, w ap vin avèk yon kalbas pou mwen. Talè, talè, talè. Avèk, w ap wè anba kalbas la, nan gran chimen, kote m te montre w la. Chak fwa m ap fè travay, m toujou voye l la. W ap pran 21 grenn katouch anba kalbas la, vin avè l pou mwen. Ou tande m? Ou mèt ale m ap tann ou. Shit, lè a vrèman di nan menm la, mesye, gad on kaka. Shit, gad on piti a kon telefòn. Bon, se misye cheri. Yo, yo, kanpe, kanpe la frè. Ban m telefòn nan. Lage nèg. Oh, frè, oh. Yo kouri, lage l frè. Ah, monchè, bon, ah, monchè, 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 oh. Ale! E gason, e m kwè w gen moun avè w wi. Wi, gen de kòlèg avè m deyò. E pou m kòmanse fè travay la pou ou, e fè yon ti rele pou mwen. Rele tout? Toulède? Rele yonn, yon sèl. Yo, Peter. Di l pou mwen gade anba, anba fèy kote w ye a, pran 7 fèy pou mwen. Gade anba, anba kote w te kanpe a, bò pyebwa a, pran 7 fèy vin avèk mwen. Ale fè sa, Peter. Gason w ap wè. Mwen sipoze chita. Frape anba mwen 3 fwa. Jete ti gout atè, apre sa ou mèt bwè. Gason kanpe deyò, zam pa rantre nan lakou a. Kanpe deyò, mèsi. Kote ti nèg la, pou dat m voye la? Li pa janm vini. Sa bon kouraj. Gentan vini gason. 21, 20 katouch. Ok. Mèsi gason. Ebyen gason, e ou mèt ale, al fè travay a gason an pou li lòt bò a. Epi lè m fin a gason an, m a voye l a jere w. Pase kounye a m nan tèt a gason an la. Mwen ta ale jere lòt bò a pou li. Tande? Ok. 21 grenn katouch. Se nou ki mò pou pran isi. Se nou ki monte pran isi. Gason, siye non la. Sa bon. Ti manzè a chwazi reponn mwen jodi a. Wè la, mòde a pral pale an ven nèt. Tèt chaje. Antouka. Oh, yo jèn nan gen afè. Nèg poze, bro. Yo, kòman sa ye, G? Eskize. Yo, bro. Silvouplè, G, èske ou ka di m ki kote ki konn debloke blòdè la, frè? Debloke blòdè? Wi, monchè. So, pou m byen di w, man, m pa nèg zòn nan, non. M pa ka refere w yon kote egzakteman. M pa nèg zòn nan, dezole. E vre, bro. Yo, ki pwoblèm ou konnen m gen la, frè? Yo, s on ti pwoblèm m gen, G, men m bezwen debloke tèt an. Yo, telefòn an m gen, G, m te oblije ap mete nan plan, G. Ou konn blòdè ak blòdè a, frè. E ti pwoblèm a yon blòdè, se pwoblèm a tout blòdè, men. M fou ap chache yon debloke blòdè m mete sa, m pa ka jwenn non, bro. Eben, eseye mande pi devan menn, but m pa konnen ki kote m ka refere w la menn. Yo, ban m di w tou, si w gen kòb nan men w mèt pran li, jis m debloke tèt an mwen, sa m di w, jis m debloke tèt an mwen, bèl telefòn ye. Serye nèg, m gen telefòn deja menn. Bro, bro, jis pou debloke m menn. Imajine w wè telefòn sa, li poko gen yon semèn depi l achte. Wè, si w ap gade l byen, fon ti kenbe l pou wè. Ya mwen menn. Fon ti kenbe, eseye kenbe l. Wè, si w ap gade l byen, w ap wè se yon telefòn tou nèf. M pa bezwen kenbe l menn. Poko gen semèn depi m achte l menn. Sa ka rive. Eseye mande pi devan menn, ou ka toujou jwenn. Koz m pa moun zòn nan, e sa k fè m pa ka di w. Mwen menm tou bro, an pasan m ye nan zòn nan. Wè sa m di w, a di, m jis ap chache yon debloke blòdè. M jis anvi debloke tèt mwen bro. Eseye menn, ou mèt achte l bro, achte l, achte l menn. Sa w wè menn, jis m debloke tèt mwen menn, m pa bezwen anpil, m pa bezwen anpil menn. Ou mèt gade, ou mèt gade, wè, li gentan nan men w deja, wè la li gentan pouri, li vrèman sanble ansanm avè w, men shit, yo. Mesye, m abitye a ti pawòl sa yo deja, so. Yo, se pa pawòl frè, se pa pawòl, se pa pawòl. A vrè di, li pa lèd menn. Li pa lèd. Ah monchè, m pa t ka vann ou yon bagay ki lèd, G. Ou vrèman dope man, hein. Si m ka vann ou yon bagay ki pa bon men. Yo, m pa abitye fè jan de bagay sa yo tou men. M pa achte telefòn. Li pa anyen men, jis pou debloke yon patnè w men. Yo, m konprann sa w di a, m konprann. Sa w renmen, ah monchè. So, si m te gen kòb nan bòt, m te ka just jere w men, ou konprann? Men sa pa yon pwoblèm, men m pa abitye achte telefòn nan men moun. Sitou m pa rekonèt ou menm, ou konprann? Bro, ou pa bezwen rekonèt mwen. Ou wè imedyatman nou kanpe, nou kwaze n ap pale la, nou gentan rekonèt, ou wè sa m di w? Sa vle di nou gentan rekonèt la. Èske w ta vle, èske w ta vle wè m nan pwoblèm menn, hein? Yeah, m pa ta vle wè w nan pwoblèm paske w se yon ti jèn parèy mwen. Ou konprann sa m di w men. Yeah, m byen kontan wè sa menn. M byen kontan wè sa menn. Men debloke m ti, w pa bezwen ban m anpil menn, sorry. Konbyen, konbyen, ki laj li menm? Yo. Ou mèt ban m 500 ou vle frè. Wè, m pa mande w anpil kòb. Wè, ou pa sou bwè frè. Ah monchè, yon bèl telefòn konsa men. M konnen men, m konnen l bèl. Men ou mande tout kòb sa men. Ah monchè men, ah monchè, ok, ok. Ou wè m ou pa konnen si m te gen kòb sa nan men m. Ok, ok, ok cheri. E konbyen w ap ban m pou li? Yo, kòm ou fòse m but m anvi tankou retire w nan sa w di m ou ye a. Yeah. Yo. M ap ba w 5000 goud. Yo, shit. Ou kraze m wi. Yo. Ou kraze m wi, G. Ou kraze m wi. Bon, m pa ka di w anyen menm. Yo, shit. Paske m gen tele, ou wè m gen telefòn menm. Ou wè kisa sa ye. Yo. Kòm se ou m pa gen pwoblèm, ou mèt ban m li. Yo, wè la, ou pa agase m menm. Pa di kòm se mwen. Bon, ou pa konnen m menm. Ou konprann sa m di w? Bon, m di w sa deja, imedyatman nou kapab pale la, m gentan konnen w deja. Ou konprann, pa di kòm se mwen. Ou konprann sa m di w? Ok bro, ou mèt ban m. Pou m wè si m ka konprann menm. Yo, m regrèt telefòn nan, epi yon telefòn konsa m ay vann, yo, respè frè. Yo, frè m. Ye. M pa konnen w patnè m. Wè ou vann m yon telefòn, li ta ban m yon pwoblèm menm. E vè kote m kwaze w papa? Bro, ou pa bezwen pè, G, ou pa bezwen pè. Ou wè la, Pi ba m rete G, kon fin kite koub kote, ti koub ki anba a, wè la, bò la m rete, nan kay ki pi devan e la m rete, frè. Mwen sa m di w. Kòman w rele? Yo, Kendji, frè. Kendji. Yeah. La m rete, ou pa bezwen pè. M pa ka fè yon bagay ki pa bon, monchè. Yo, ebyen m lage wi, bro. Respè, papa. Yeah. Pa fè misye konfyans non. Antouka. Ah, pòch la plen cheri. Epi m pral ba w sa, sa ap toujou nan pòch ou. Sa se pwen an. L ap toujou nan pòch ou. Kèlkeswa kote w ap prale. Sof lè w ap fè bezwen. W ap al twalèt. Pa rantre nan twalèt ak gason. Men se la nèg yo ap vin pran anndan twalèt la. Gason, kondisyon se kondisyon. Pa rantre nan twalèt ansanm ak sa. Wi, ok papa. Ok gason. Kòrèk. Ou sonje sa m te di w gason? Wi, m gen tout bagay mwen. Mwen di sa. E w ap toujou kite sa nan pòch ou. Nan pòch mwen. Nan pòch ou. Nan pòch dèyè, pòch dèyè. Chanje m di lè w ap fè bezwen, pa atake. Kondisyon se kondisyon, gason. Kondisyon klè. Ok. E w ap pran sa, nan premye kafou ou rive a, w ap kraze sa atè. Men, nou rive nan moman, fò nou eseye, fò nou eseye pwen. Ou te bwè sa m te ba w bwè? Wi, m te bwè tout bagay. Ok. Nou pral eseye, nou pral eseye pwen. Kòman w pral eseye la papa? W ap frape sou mwen? Wi, mèt kanpe. M ap met sa akote oubyen? M ap met sa akote. Met yon bagay sou mwen.